Ayisyen bonjou bonswa sa pral depan de lè nap gade videyo a e map fè ti videyo sa pou nou e sa fè lontan mwen m pa parèt sou Facebook m pa parèt sou YouTube bagay sa yo e nou pran peyi a nou kraze l mal paske se nou kap viv ladann se nou k konn sa nap fè a e Peyi a se yon peyi ke tout Ayisyen renmen, e sitou Ayisyen ki deyò k al chache lavi. E se pa renmen yo pa renmen Ayiti, men y al chache yon lavi miyò pou yo ka ede sa k pa kapab anndan Ayiti. E nou menm nou pran peyi a, nou kraze li. E moun ki kraze l, se pa moun ki gen zam yo nan men yo ki kraze l. Paske lè w pran moun ki gen zam nan men yo, Se kòmsi w te pran yon pakèt makak epi tou w ba yo zam kenbe nan men. Sa w panse lè w pran makak ou ba l kenbe zam nan men l e li pa konn kisa pou l peze, l peze nenpòt lè l ap peze gachèt li pa konnen e bal menm pati al nenpòt kote. Se sa k rive nou menm Ay nèg ki gen pouvwa Ayiti yo, nèg ki gen kòb Ayiti yo. Kounye a la bagay la deranje nan men nou. Men pa gen anyen moun nou ka fè. E nou kapab wi, se paske nou pa gen volonte, paske yo di sèl moun ki ka ranje Ayiti la nan moman an, se sèl nou menm Ayisyen ak gouvènman ayisyen yo, avèk moun ki gen mwayen yo. Bon, menm lè gen pi fò ladan yo gentan sove, yo nan mawon. Men ti sa k rete yo, nou ta fè jèn yo kòmanse fè yon netwayaj. Lè w ap gade yon seri de bagay k ap pase la, yon seri de gwo zam nan men timoun yo. M sonje epòk m Ayiti mwen menm, e an 2000, m te gentan wè bagay la pral dejenere depi pou rive 2003. Se yon pakèt erè nou fè k ap n ap peye erè sa yo. E nou fèt kare peye yo paske vrè moun ki gen konesans, edikasyon, ki gen lespri yo e ki te gen yon ti kras mwayen yo, pifò moun ki kouri se moun ki te gen mwayen, e pa moun ki gran nèg, e pa moun ki gen kòb yo non. Moun ki gen kòb yo toujou te rete, men trè e kèlke mwa pase la, lè yo fin touye Jovenel la, yo tout sove, majorite sove. Sa k rete la yo, se konbat y ap konbat. Men nou mechan anpil a pwòp tèt nou. Ou konprann? Mwen m wè la, li 11 è la, 11 è 15 la, m vini pou m fè ti videyo sa, 11 è 15. E jodi a se mèkredi. Ok, e mèkredi 2022. E mèkredi 2022, e 4 me. M fè ti videyo sa pou nou. M toujou di moun, lè m pale moun yo mal pou konprann. Ou fèt tou gen lespri. Ou fèt tou gen yon pakèt bagay nan brenn ou. Brenn nan fèt avèk lespri. Men w timoun, ou piti, tank w ap grandi l ap devlope. Ou fèt tou sòt. E w ap mouri tou sòt. Pa gen anyen k pral fèt pou ou. Pa gen chanjman k ap fèt pou ou. Pa gen okenn chanjman. Ok? Se rezon sa m di moun poul pa konn tounen kodenn. Kabrit pa konn tounen bèf. Sa pa egziste. Ou fèt moun, w ap mouri moun. Ou fèt bèt, w ap mouri bèt. Ou fèt sou moun, w ap mouri sou moun. Aya m pa t ka dòmi pou m pa fè ti videyo sa jodi a. E viv byen s on chwa, pase mizè s on lòt, s on chwa. M ka konprann anpil moun di, ta toujou di, a monchè, pa gen moun ki ta renmen pase mizè. Of course gen moun ki toujou vle pase mizè. Okontrè, Ayisyen menm, se moun yo ne nan mizè, se moun yo renmen mizè, yo fèt nan mizè, yo fè mizè la rekonesans. Moun ki pral fè byen pou yo a, ki vle fè byen pou yo, se engratitid yo fè l. Ok? Viv byen s on chwa, pase mizè s on chwa. Ensekirite sa w wè Ayiti a, se Ayisyen Ayiti a, tout gouvènman ayisyen Ayiti ki vle l. Epi tou jèn yo nan yo bay zam nan. Si nou te vle fè yon bagay, bon, s on pakèt timoun egare, s on pakèt nèg ki pa gen lespri, s on pakèt makak yo bay kenbe zam nan men, bon, kisa l gen li konnen pou yo fè? Ok. Men se moun ki gen mwayen yo avèk gouvènman yo ki kreye jan de bagay sa a. Ki vin fè jèn nan pa gen opòtinite pou l aprann yon bagay, yo pa ba yo lwazi, yo pa fè okenn devlopman pou yo. Ok. Pa gen pastan pou yo. Se nòmal jounen jodi a, men sa nou ap jwenn. An 2003, m te gentan wè Ayiti pral dejenere. M te di, ou wè si nou pa fè, nou pa fete 200 zan endepandans Ayiti a, Ayiti p ap janm chanje. Oh, se yon GNB, grenn nan mouda voye ale, bagay sesi sela. M an 2022. M pran 2 zan pou m kite Ayiti, pou m pati, pou m di kèt! Nan sa m wè la a, si m pa kite peyi sa a, bagay yo ap vin pi mal wi. Nou fè 2004, nou voye Aristide ale. M goumen la pou 2005, m gentan fè, m fè kat mwen, m al vote Preval. 2006, m di, a! Kèlkanswa efò w fè Ayiti, se pa w ap make an plas. M pa dekouraje Ayiti. M di, bon, m ap pati. M pa t janm gen plan konsa nan vi m. M leve, m pati. M pran yon ti frè m nou met deyò. Nou fè zèl paske Ayisyen pa renmen Ayiti. E lè w ap fè efò Ayiti, swa yo di w se dyab oubyen w nan vann dwòg, oubyen yo sòti pou yo touye w. Yo pa vle, Ayisyen menm pa vle devlopman. Ayisyen menm pa konn sa k bon pou li. Yo pa ta touye Desalin. Yo pa ta touye Jovenel. Yo pa ta fè Dumarsais Estimé ki bati vil de Laskawobas, Beladè, pou l te antre nan konkirans avèk Sendomeng. Lè li fin fè vil la, koudeta gentan prepare pou li fè l al ann egzil. Ki te konstwi Bisantnè. Prezidan Estime. Tout moun ki bon pou nou, nou kouri dèyè l. Dèyè yo. Men kòman pou n fè viv byen menm kòm Ayisyen, kòm moun nan peyi sa? Se yon bagay m toujou ap di, e fò m di l jodi a la pou nou tande l. Ba blan an Ayiti pou dezan, apre dezan tout Ayisyen, se menm nou menm k ap pran bato pou pati al nan peyi blan etranje la, menm nou menm pral pran bato pou n al Ayiti, e y ap fòkèn depòte nou Ayiti pou di, pou blan di nou fò n gen viza, fò n gen paspò pou n ta rantre Ayiti. Ba blan Ayiti pou dezan, pou wè ki paradi tè sa ye. Men nou menm nou se yon pakèt vè ki nan yon maleng, se vetriyòl pou yo ta lage nan nou, tèlman n pa bon. M fè ti videyo sa la paske m wè m pa ka dòmi pou sa m wè k ap pase Ayiti. Se yon peyi m renmen anpil. M fè yon pil tan ap travay la, m envesti tout kòb m fè yo Ayiti. Se kò m ki aletranje. Tout lespri m nan peyi m. M pa ka met pye. Yon pakèt moun ki gen gwo zam nan men yo, nèg yo podyab, yo pa gen lespri, se yon pakèt lidè, nèg ki gen kòb k ap goumen pou pouvwa, ap met zam nan men makak. Ki sa w ta atann makak pral fè a zam? Fin ba makak zam, menm lè w ta vin mande l kijan l ap lonje l ba ou. L ap lonje dèyè a ba ou oubyen e devan l ap lonje l ba ou, epi tou menm ou ratibraze. Nou se yon pakèt moun nou pran pou filozòf ki al lekòl Ayiti yo, se yo k pi sòt. Rezon pou lakèl boujwa a, bon, ann di moun ki yo pran ki gen kòb Ayiti yo, Y al chita yon kote, y ap tann sa k fin fè filo reto oubyen k al nan inivèsite a, yo di, a bon, m gen kòb wi, e m bezwen w pou w vin travay avè m. Yo pran nèg k al lekòl la pou travay avè yo. Nèg k al lekòl la li menm sa l fè, li di, e, ou menm nan geto a, m wè w pa gen anyen pou w fè, ou pa gen bagay nan men w non, m pral met bagay nan men w, ou pral vin travay avè m. Nèg nou di ki boujwa, ki gen kòb Ayiti yo, li pran nèg k al lekòl la pou travay avè l, e nèg k al lekòl la, nèg ki di yo gen diplòm yo, nèg k al lekòl la pran sa k pa al lekòl la pou travay avè l. E sa k pa al lekòl la pran yon pakèt timoun ki pa menm gen konesans menm met ba yo fè travay pou yo tou, pou al touye moun. Ayiti pa fè zam, kot zam yo sòti? Peyi etranje. Kiyès ki transpòte zam yo? Se menm nèg ki gen kòb yo. Èske nèg ti malere sa yo gen kòb pou yo te gen bato, pou bato ap pote yo? Nèg yo menm sandal yo pa gen nan pye yo, yo gen yon pakèt rad chire sou yo. Men nou mechan anpil pou sa n fè ti peyi a mesye. Bon domaj, m gen yon tonton m la k ap plenyen, nèg sa poko janm pa al Ayiti. Nèg sa an 80, an 90, Aristide di tout Ayisyen e tout dyaspora vin envesti nan peyi a. Malere a vann 2 kay New Jersey. Li fè kontenè l pou l debake anndan peyi l. Pandan kontenè sou dlo, koudeta 91. Malere a goumen 92, 93, 94, 95 yo. Malere goumen, oh oh, peyi ka bay. A, an fen kont, malere sa menm pran prizon. Depi nan prizon, l tou fè yo pot kostim li pou li, l tou achte biyè davyon l rantre Etazini. M pa menm dekouraje, m viv tout eprèv sa yo. Mwen menm tou m vin vwayaje, m pati. M di ke fò m envesti kòb mwen nan peyi m. Enben fè m antre al jwi kòb sa yo m envesti a. A kisa ou ka pati, ou ka antre? A kisa ou antre vin fè nèg kidnape w, w ap travay la, w ap fè, ou fon, pou w byen travay isi, fò gen anpil lespri pou fè kòb. Moun sòt pa ka fè kòb isi. Majorite moun ki rive Etazini, se pou manje a peye bil yo vin la. Kòm se pou manje yo te pati. Men se pa nou tout ki pati pou manje. Se pa tout Ayisyen ki vin Etazini, se pou manje yo vini. Gon pakèt Ayisyen ki gen pwojè. E pou te gen, pou gen pwojè, fò t al lekòl, fò t aprann yon metye, fò te gen yon bagay nan men w, fò te gen yon skill. M pa pral vin pale de diplòm, paske yon pakèt moun ki gen diplòm, se papye a yo genyen, tèt la vid. Papye a, gen yon pakèt moun ki konn ekri, ki konn li, men l pa entèlijan. Fò n pa konfonn edikasyon avèk entèlijans. Se de bagay diferan. Ok? Nou tout fèt pou n al lekòl, nou tout fèt pou n edike. Men fò gen yon bagay brenn nan gen ladan l. Ou fèt tou entèlijan. Tank w ap grandi, entèlijans la ap devlope. Ou fèt tou sòt e w ap mouri tou sòt. Nou menm Ayisyen, si w ap gade nan tout Karayib la, la se nou k pi sòt. Si nou pa t sòt, nou pa t ap touye Desalin. Nou pa t ap fè prezidan Estime pran egzil. Menm avan yè la, pou kote n ye la nan 9 mwa la, nou pa t ap touye Jovenel. Depi n fin touye l, tout pwojè bloke. Pa gen anyen k mache. Nou vin pi mal. Ou konprann? E w ap gade Ayisyen, tout Ayisyen tou kwè nan tèt yo pou yo di w Ayiti pa bon, e pa Ayiti pa bon, se ou k pa bon motherfucker. Se ou k pa vo anyen. Ok? Sa w gen nan tèt ou, fè tèt ou, fon, ban m di w, vi a gen yon bagay ladan l. Se biznis, envante, kreye, bil. Ou pa ka fè youn nan sa yo. Ou pa vo anyen. Tounen pou m di nou, Etazini pa fèt pou moun sòt. Peyi etranje pa fèt pou moun sòt. Tout moun bezwen vwayaje vin aletranje. Men, pou m byen di nou, jan nou panse bagay la ye a, l pa konsa. Peyi etranje pa fèt pou moun sòt. E pou w viv byen aletranje, fò w gen yon bagay nan tèt ou, ou ka pwouve blan e ou ka bay blan an. Ou ka vann blan an. Ou pa ka pwouve tèt ou, ou pa ka vann blan an anyen. Ou pral travay, w ap fè 270 dola pou yon semèn, oubyen 200 dola pou yon semèn, oubyen 180, whatever fuck you wanna make. Epi, ou fè 4 paycheck, ou pa ka peye kòb kay la pa ka kont. Epi sa w tande a, ou nan kouri, ou nan pwoblèm, ou la pou manje. Gon seri poul yo vann 4 dola 50, w ap manje yo, gon seri kamiko, pwodui chimik anndan yo. De twa mwa ou wè tèt ou vin men gwosè konsa, bouda tèt ou ap fè yon pakèt ti boul. Ou fleri. Ou vin tankou yon bèf, w ap anfle. Trè byento tou ou wè w ap fè foto sou kabann lopital, ou gen tout pwoblèm. Se pou manje ou te vin la, manje then. Lè pou peye kay ou pa ka peye l. Ou pa ka gen yon bon machin pou w kouri. A ki kòb ou te fè, ki konesans ou te gen pou w vin la pou w fè blan peye w, pou w fè kòb, pou w jere tèt ou. Peyi Etazini pa fèt pou moun sòt, peyi aletranje pa fèt pou moun sòt, li fèt pou moun ki gen lespri, moun ki edike, moun ki fòme, moun ki gen skill, moun ki ka envante, build, kreye, fè biznis. Ou pa ka fè youn nan sa, ou vin la pou w peye bill, kòm e pou manje ou te vin la, w ap jwenn manje pou w manje. Apre sa w pa ka anyen. Yon pakèt nan nou ap fè show off sou Facebook, ap fè show off, moutre nou gen, nou pa gen anyen! Ou tankou esklav, ou pa ka fè 3 mwa ou pa ka travay, ou pa ka fè 1 an ou pa ka travay. Ou gentan, ou pa ka, ou pa gen kote pou dòmi, ou pap gen anyen pou viv. Fò w te byen travay, fò w byen travay. Ou pa byen travay, konbyen kòb yo pral ba ou? Pral kòmanse ap mache mande moun prete. Mèt la, moun pa prete moun kòb mèt la, se labank ki prete moun kòb. Pa fè yon nèg nou tout mèt di m frekan, kòman e konsa nou toujou di m frekan. Pa benyen moun non, dayè, ban m di w, m nan kominote Jewish. M gen 12 an la depi moun sa yo ap teke m. Ok, nou menm Ayisyen fò n fè efò pou tèt nou. Pa gen moun ki renmen nou, se nou pou renmen tèt nou. Nou wè sa k ap pase la a, konbyen milya k ap depanse pou blan a blan. Ou menm lè w rive anba pon an la yo depòte w. Ou nwè, ou lèd, ou sòt. Ayisyen, si nou pa met tèt nou ansanm, pa gen anyen k ap fèt pou nou, pa gen okenn chanjman. Se nou k pou chanje tèt nou. Moun pa chanje. Ban m di nou yon ti pawòl. Lajan al ka lajan. Fò w gentan genyen pou moun vini pou l ede w. Aparans, sa se tout kote li egziste. Ou fè efò a tèt ou, moun ap fè, ap anvi vin wè w, ap anvi pase kote w. Ok? Lajan al ka lajan, se moun ki gen lajan yo prete lajan. Se moun ki genyen yo bay. Se moun ki gen gwo lakou pakin yo vin kite machin lakay li. Ou pa, ou ret nan koridò, kiyès ki pral vin kite yon machin lakay ou? Ou pa gen, ban m di w, mwen m mèt, kote m ye la, m mèt gen twòp machin lakay mwen, se la pou moun vin mande m prete pou l pake machin. Paske m gentan genyen, m pa bezwen salopri pa l la. Fè efò pou efò swiv ou. Nou menm Ayisyen, nou mechan. Nou mechan ak pwòp tèt nou. Ou vle ede moun nan, moun nan li menm l ap fè tèt li mechanste. Ou fè moun nan kado yon kòb, se kòmsi, a, misye ap voye yon lòt ban mwen ankò, ban m kraze sa. Ou kraze kòb ou, ou wè pou ou li ye. Yo te gentan fè w kado l. Yo ba ou l mèt la. Sispann fè tèt ou mechanste pandan ou panse se moun w ap fè mechanste. Ou ne pòv, w ap mouri pòv paske w chwazi bi pòv. Ou chwazi pase mizè. Fè chwa viv byen, w ap wè si gen moun ki ka fè w pase mizè. Efò a sòti depi lakay ou mèt la. Premye bagay pou viv byen an, se al lekòl, gon edikasyon. Bon, mwen m pa pral pale de diplòm, ou gen dwa gen diplòm men w pa vo, ou pa anyen. Se konn kijan pou w fè biznis, kreye, envante, bil. Diplòm nan se yon papye ki pwouve, sètifye ke ou te aprann yon bagay. Ou fin aprann li kounya la, ou pral pwouve sa w konnen an. Yo di w sa w te aprann, w al yon kote, yo mande curriculum vitae ou, yo mande w sa w te aprann. Wi, m te aprann dis, m te aprann dat, men papye kote m te aprann li an. Ok, prove yourself. M ale m pa jwenn djòb. Bon, m pa ka ap mache la, m pa ka ap mache pran diplòm se pou m al mande moun djòb. M pral kreye yon bagay. Se sa m fè, m fè pou jounen jodi a, gade m. M ap viv, m pa anmègde moun, m pa plen mizè a moun, m pa di moun m grangou, m pa di moun prete m 100 dola. M pa konn depi konbyen tan nan vi m, m poko janm mande moun prete. Gon etap ou pase nan vi w. Bon, jiskaske m mouri la, mèt la. M pa ka konn kilè m pral mande yon moun prete. M pa ka di m p ap prete non, men m pa konnen l. M poko konnen l. Ou pa janm di jamè, mèt la. Men m poko konnen l. Chwa sa se ou k pou fè l, moun p ap fè l pou ou. Yon moun ka di m, moun tou, ban m di w, depi w fè efò nan vi w, ou poko, ou pa janm wè moun frekan. Mwen m sou tè sa m pa wè moun ki frekan pou mwen. M pa bezwen mòde pòkè mande prete. M pa bezwen mande moun prete mèt la, ki m pral fè wè w frekan pou pral vin di m monchè, al travay, al fè sesi. Se lè w al mande moun nan, li pa ba ou, ou wè l frekan. Kwè m gen tan pou m al wè moun frekan, sa m bezwen nan men w? Sa m bezwen? Nou menm Ayisyen fè efò a tèt nou menn. Renmen tèt nou pou moun renmen nou. Se efò ki swiv ou. Ou konprann? Aparans. Ba tèt nou aparans, met valè sou tèt nou. Bon m kite ti videyo sa la, paske m pa vle fè l twò long. Aswè a m pa t ka dòmi la. Pou m pa t fè ti videyo sa pou nou, se Dao Construction. Bò lakay mwen la, l poko janm fè cho. M close nò Etazini. Ou konprann? N ap wè ti hit mwen toujou pase la, la, sesi, sela. Fò m viv, se chwa pa m. Ou pa vle viv, se chwa pa w. Se pa peyi etranje k fè w viv byen, non. Se pa al yon lòt peyi k fè w viv byen. Se ki efò w fè a tèt ou pou w viv byen. Se ki chwa w fè pou w viv byen. Ayiti la gon pakèt moun k ap viv byen. Jis kote w wè bal ap tire la. Te gon pwoblèm Laboul, nèg yo rezoud li kwik, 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 kwik. Yo menm yo vle viv byen. Nou menm anba nan Matisan yo bay zam nan, poukisa n pa chwazi viv byen? N ap tire pwòp frè nou, malere parèy nou, kounye a lè w tande se Laplèn, yon kote te tèlman dous. Ou fè yon vye kay santo, yon pakèt moun ta bat yon gwo zòn, kounye a la l tounen fatra. Bon, yon pakèt makak zam, epi tou makak menm ap tire sou tout moun. Menm mèt li l pa konnen. Men mesye nou mechan. Se pou nou l pi mal wi. Mwen m vin fè video sa paske m renmen peyi m. Kounye a se mikwo pou tout moun pran paske se sèl dyaspora k ka pran mikwo pou pale. Tout moun Ayiti pè. Mwen menm sèl m oblije pran mikwo ti bagay sa fè ti video m pou m lage l pou nou. Pou m pale avè nou then. Nou mechan anpil. Nou viv tankou bèt. Eseye viv tankou moun pou n wè jan sa bèl menn. Lè w ap viv tankou moun nan mitan moun, sa bèl. M ap viv yon kote la mèt la. Milyonè a kanpe kote w pa menm konn si l milyonè. W ap pale a ti granmoun nan la, mèt la yon milyonè li yo pa menm konnen menm. Dezè, twazè di maten, mèt la. Nou nan lari, ou tout kote. Ou konprann? M pral moutre nou jan m ap viv, kote m ap viv, m pral an, kilè l ye la? 11è, 11è, 11è 40. M pral ouvè pòt mwen, m pral sòti pou m moutre nou jan m ap viv. Lakay mwen ak timoun mwen, madanm nan nan lari a. Moun yo, blan an renmen peyi l, nou menm Ayisyen n pa renmen peyi nou. Nou pa renmen tèt nou. E sa k fè nou tout vle vin viv ka blan, men blan ap fucking fout nou kout pye nan mounda nou. Epi tou blan an pa renmen moun sòt mèt la, ki moun ki renmen bèt sal santi fò vin viv lakay yo? Nou pa vle fè efò. Pou w rive la pou w viv byen, fò w te gentan fè bon efò deja. Fò w te gentan konn moun, ou eklere, ou pwòp, ou gon edikasyon, ou gon skill pou blan renmen fason, renmen jan w travay, li renmen yon seri bagay lakay ou, pou yo pran w, pou yo jere w byen, bòs mwen. M pral sòti la pou m moutre nou kijan moun viv. Nan ti video sa nou pral wè bagay. Onzè di swa. Men kijan moun viv. Son chwa. Wè m nan lari a la. Machin ap pase. Onzè di swa. Pil machin pake. Ok. Onzè di swa. Ok. Se mwen k nan lari a la. Machin, men machin madanm nan pake la. Men 3 pa m yo pake la. Ok. E nan fènwa l ye la. 3 pa m yo pake la. Fò m moutre nou pou nou chwazi viv tankou moun. Ok. Fò n chwazi viv tankou moun. Men lakay mwen. Ok. Fò n chwazi viv tankou moun. S on chwa pou fè. Ou pa chwazi viv tankou moun, ou pap ka viv tankou moun. Ok. M ap fè videyo sa pou m moutre nou jan moun viv. Men mwen rete nan yon mitan lari ak 4 timoun, tout kay la e vit. Men lari a, sa e devan lakay mwen. Ok. Men machin k ap pase nan gran lari a anba a. Ok. Fò m moutre nou pou nou wè jan moun viv. Sa se yon pakin la travay mwen. Ok. Sa vle di, sa se Ford ki la, Toyota la, e nou gen Audi ki lòt bò a, nou gen BM ki lòt bò a, Mercedes lòt bò a, GM lòt bò a, tout bagay yo la. Ou wè, m pran videyo pou m moutre nou, pou nou wè. Viv byen se yon chwa. Ou wè, tout bagay yo menm kote. Menm kote. Ok. M pran videyo pou m moutre nou, pou nou wè jan moun viv. Se yon chwa pou w fè pou w viv byen. Nou ka viv byen nan peyi nou. Nou jis pa asepte viv byen. Nou chwazi. Ou wè la, gade m nan lari a la. Ok. M chwazi pou m viv byen. Nou menm nou pa chwazi pou n viv byen. N ap tire frè nou, n ap tire moun, n ap touye tèt nou. Ebyen, donk, moun pa viv konsa. Ok? Sa se kay mwen la a, nan mitan yon lari. Ou konprann? Nan riyèl la pou m byen di w, nou se sèl mwen k ret nan riyèl la la a. Men ni. M rete nan Waldo Street la, m sot depi anba, men lari a, lòt gran lari prensipal la anba a. Epi tou pou w moute, ou konprann, pou w moute lakay mwen la a. E mwen rete street sa pou kò m sèlman. Ok? Se street mwen pou kò m. Ok? Men Domino's Pizza pral fè delivery. Ok? Sa vle di, se nou, se yon chwa w fè pou w viv byen. Nou pa ka ap touye frè nou, n ap touye moun, nou pa chwazi viv byen. Nou n ap viv tankou bèt. Aswè a m pa t ap ka dòmi pou m pa fè videyo sa pou nou. Men mezon Toyota lòt bò a la li menm. Ok. Nan mezon Toyota sa la, li gen BMW ladan l, e l gen Toyota. Nou gen Dodge Jeep dèyè l la, ok. Nou gen GM lòt bò a la, ki gen Hyundai, Buick, GMC, ok. Sa vle di se yon chwa pou fè. Ou konprann? Viv byen, men wout prensipal la, ou konprann? Sa e wout prensipal la, ok. Mwen m nan street pa m nan la. Gad lè l ye m deyò a, m ap fè videyo m moutre nou. Pou nou chwazi viv byen. Ou konprann? Pou nou chwazi viv byen, se yon chwa w fè. Ok? M fè ti videyo sa k koute la, 30 minit la, m pral al antre la, pa fò m te fè, m pa t ap ka dòmi la m pa fè videyo sa pou nou. Pou nou konprann reyalite vi a. Pou nou chwazi, sispann tire sou frè nou non. Poukisa n ap fè sa la menm? Nou kite yo ba nou zam, ou konprann, n ap fè rans. Se pou nou l pa bon wi. Lè n ap fè tout moun, moun ki gen kòb la li menm l ap toujou viv byen. Depi n pa t gentan kidnape l, li sove, li pral vin viv byen. Li te gen lespri, li te gen edikasyon, li te gen konesans, li ka bil, li ka kreye, li ka envante. L ap toujou viv byen. Men lè ou menm, ti malere, w ap fè malere parèy ou pase mizè. Hein? Kounya la, m te Ayiti. Se la m te ye tou. Men m te gentan wè mizè sa n ap fè tèt nou pase a. Li pa bon pou mwen, fò m etire m. Tout moun ki gen mwayen gentan etire yo. Se malere parèy ou yo w ap touye. Se malere parèy ou w ap fè mechanste. Li pa bon. Poukisa w ap fè l? Ok? Jere nou. Sispann fè tèt nou mechanste. Se pwòp tèt ou w ap fè mechanste. Lè w ap fè yon malere parèy ou mechanste, li pa bon. W ap touye pwòp frè w. Gade sa n ap fè la. Parèt nan tèt lòt la ko, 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 ko. Sa pa bagay moun. Sa pa bagay bèt. Ou konprann, gade m pou n wè. Gade, gade, machin fè kenken la nan pakin. Pa gen yon jant k ap vòlè, pa gen yon batri k ap vòlè, pa gen anyen k ap vòlè la menm. Ok? Nou sispann, nou viv tankou moun. Ok? Nou sispann, nou viv tankou moun. Chwazi viv tankou moun. Se yon chwa ou fè lè w ap viv tankou moun. M pa t ka pa fè ti videyo sa pou nou aswè a. M ap lage ti videyo sa, n a pale de Mesye Dye ankò. La, li gentan 11 è. Wè la, li pral fè minwi. Ok? Li pral fè minwi la. Ok? Nou aranje nou. Nou aranje nou Ayisyen pou nou viv byen. Ok? Se chwa pa w pase mizè. Mwen menm tout rèv mwen se travay, kreye, bil, envante, biznis. Se konsa w ka gen kòb pou viv. Se konsa w ka fè kòb. Ok? M pral antre la a. E